gen vèsè sa a. Se nan Actes des Apôtres, chapitre 9, les versets 15 et 16. Actes des Apôtres, chapitre 9, les versets 15 et 16. Mais le Seigneur lui dit, va, cet homme est un instrument. Cet homme est pour moi un instrument de choix, afin de porter mon nom devant les nations, devant les rois, devant les fils d'Israël. Et je lui montrerai combien il faudra souffrir pour mon nom. Cet homme est un instrument que je choisis. Merci Seigneur pour fidélité. Merci pour les bontés de Dieu qui ne sont jamais épuisées, pour ses compassions qui se renouvellent chaque matin. Aidez-nous, Seigneur, pou nou ka ba pèp la levanjil la, pou yo sispann danse, men pou yo konprann dimansyon wout la. Se lapriyè n adrese devan w, o non de Jezi. Lapè Bondye avè w. Gen anpil nan nou, se danse n ap danse, men n poko dispoze fè levanjil. M te di nou sa deja, nou konn nan jèn nan la fè depi maten, depi 6 zè nou nan jèn nan, gen moun depi 6 zè l vin la, li pèdi jèn nan pandan l pral desann eskalye a. Nan desann eskalye a li pèdi jèn nan, li pa ka gen pasyans pou l tann yon moun desann. Li nan bouskilad, san l gentan gate, figi l mare, sa vle di l pèdi tout maten danse a nan desann yon eskalye. E m te di mwen menm, si m vin nan jèn, pou nan desann eskalye, pou m t al pèdi tout elevasyon dè men, tout priyè sa yo, m ta pito ret dòmi legliz la. Lè tout moun fin ale, m ta desann. Lè m pa wè gen moun nan eskalye a menm ankò, epi m ta desann. Paske gen de pwovizyon w fè nan Bondye, ou pa t dwe pèdi li. Gen de pwovizyon w fè nan Bondye, se yon pwovizyon pou lè movè jou. Se de pwovizyon w fè pou lè lapli ap tonbe san rete. E gen lapli k pa vle pase. Gen de kalamite k ap frape w, li frape w pa grap. Men kot pwovizyon w te fè a? Se yon charite w t ap vin mande, se pa yon pwoblèm kay, yon kle kay, yon moun ki bliye w laba. Ki te mele w moun nan te bliye w laba? Te ka e Bondye menm ki fè l bliye w la pou jou w ka sispann sou moun. Ou menm w ekri l lèt, ou poste l. Sa w gen pitit? Ou pa gen Bondye? M te gen 2 moun ki te konn ede m, ede m pandan m te Kanada. Yo te konn ede m. Ede m, ban m bagay. Epi lè m gade nan yo, m wè y ap vin pran pòz otorite sou mwen, chèf. Poutèt moun nan ka ede w, li vle fè w timoun li. Epi m rele yo nan yon reyinyon a minui pou 3 zè di maten. M di yo, m te sèvitè Bondye avan m rankontre nou. M pa ka rete avè nou. M di l, si nou konprann, se paske nou konn ban m yon ti èd, n ap vin fè enteresan, vin domine m, m pa bezwen anyen nan men nou. M se sèvitè Bondye mwen menm. M pa konn mande charite. Kanada, m fè reyinyon sa avè yo, m di yo sa. M di m pa konn mande charite. M ajenou mwen menm devan Bondye. E latè, se pou Bondye l ye. Si n konprann ti èd n ap ban mwen, n ap vin kòmande m, devire m jan m vle, m pa bezwen ankò. Yon moun ki sou jenou, l pa konn fè lachte devan moun. Epi menm kote m di yo nan reyinyon, m di yo sa, Bondye reponn mwen. Bondye reponn mwen pandan m sot nan reyinyon avèk yo, epi nan demen, mwen kontre yon byeneme, epi l di m, Sèvitè, monchè, jan m tande w ap preche levanjil, m santi se yon moun konsa nou te bezwen. Nou te bezwen w, nou vle asosye avè w. E n ap ba ou ti kòb, nenpòt sa w vle fè avè l, w a fè. N ap ba ou. Bondye reponn mwen. Moun k ap fwite, mande charite, al anba vant moun, yon moun san diyite. Gen moun lè l rive lakay yon moun, li wè bagay, li anvi genyen, sa w genyen? Si w wè chak fwa w rive kay moun, yon bagay w anvi mande l, chita lakay ou. Lè w se moun Bondye, lè w se moun Bondye, moun Bondye fin prepare, ou prepare pou tout bagay. M ankouraje w pa fè lach. M ankouraje w annatandan ou mèt bwè dlo nan je w, sa pa fè anyen. Ou mèt bwè dlo sale sa, ou mèt bwè likid, likid sale sa ou mèt bwè l. Se nan pasaj la w ye, se nan vale a w ye, ou mèt bwè l. Pa sove nan okenn eprèv ki poko fini. Tann li fini. Pa sove, pa vòltije. Tann eprèv la fini pou kont li. Pa kouri. Ou yon kote w ap pran brimad, pa bwote, ret la. Kite rad yo nan pandri a kote w wè yo a. Kote w prale a, ou panse ou ka soulaje sitiyasyon an, li ka pi grav toujou wi. Gen bagay w ap pase, se tann pou tann li fini pou kont li. Al mete rad yo kote w te wè yo a. Bondye konn ki jou, Bondye konn ki lè, Bondye konn nan ki ane, Bondye konn nan ki minit. Alelouya! Ou mèt kontinye al met rad yo kote w te wè yo a. Al degaye bwat la, paske w a konn eprèv, w a jape, paske eprèv la potko fini. Pa kouri pou eprèv, pa fè lach. E dayè, pa gon moun ki kouri k pa wont. Depi w kouri w ap wont. Se tann pou tann. Pa gon moun ki kouri k pa wont. Depi w kouri w ap wont. Depi w deplase avan lè w ap wont. Depi w bwote avan lè w ap wont. Depi w kite moun jwe nan lespri w pou fè w avan pwogram nan fini w gentan kouri pase devan, w ap wont. Tann lè a. Konbyen moun la ki kwè dife a ka bese pou kont li? Konbyen moun la ki kwè dife a ka bese pou kont li? Konbyen moun ki gen anndan, ki gen fyèl, k ap tann dife a bese pou kont li? M mande w gen fyèl, m mande w anndan. M mande w soulye lase pou w kapab tann eprèv la bese pou kont li, pou flam nan bese pou kont li, pa kouri devan l. Ou mèt wè l ap monte plafon an, se yon misyon l genyen. E lè l fin akonpli misyon an, epi w ap wè l ap desann pou kont li. Se pa dlo w te voye frè m. Eprèv la fini tande. Gen soufrans ou pap prann 2 fwa tande. Pran, pran nèt, pran nèt. Pran, pran, pran plen gode. Epi l fini tou. Jiskaske je w fèmen ou pap konn eprèv sa ankò. Men pandan m di sa frè m, si se sove w te sove, li potko fini, w ap pran ankò wi tande. E petèt lè w pran ankò a, li ka pi di. Petèt lè w t ap pran l ou te gen plis kouraj pou w pran l. Men piske se sove w te sove, se mwatye w te pran. Lòt mwatye a pi sovaj. Pito w te pran l, pito w te tann li. Pa kite pèsonn vin jwe nan lespri w sou pretèks li ka delivre w. Ou nan yon pwogram tande. Pa kite pyès moun ap vin flannen a yon vye plato pen boule paske w grangou. E alò ke se yon boulanje ap fè pou ou, ou menm nan pa ka rete, nan pa ka tann, w al manje yon vye pen kanni, ou pèdi boulanje a. E bon pou ou. Nan pa ka tann. Ou pa konnen ba yo se tann yo di tann, se tann yo di w tann. Ou wè zenglendo a li pa ka tann li menm. Li pa ka tann, li ret yon chemen, li leve katrè di maten, li rale yon sachè, li pa ka tann. Paske lavi a se tann. E nan tout domèn. Yon bèl chemiz, ou wè m gen yon bèl chemiz sou mwen, pa vre? Men pou l vin bèl chemiz sa, gon lè e pa de kout sizo l pran non. E kounye a li yon bèl chemiz. Ou wè lavi an jeneral se pou tann. Zenglendo a pa ka tann li menm. L anvi woule gwo machin, l anvi konte lajan, l ap fè dega, l ap vèse san, l ap tiye moun. Men sa k ap vin tann li an tou. Paske dan lavi sa w fè se li w wè. Li te pran yon sachè nan men w, yon ti kòb ou te gen nan men w, li pran l. Èske yo ba moun dwa pou fè kòb sou yon paredi? Non, monchè. L ap peye sa li menm. Petèt lè l ap peye sa, l a sezi wè sa. Gen ka gentan mouri, men gen ka soufri nèt ale, chape. Paske gen de zak ou fè, l ap swiv ou, yo retrase lavi w daprè zak ou te fè a. Sa k fè ou menm, lè w wè yon moun gen sesi, li gen sela, li fèk parèt, li gen, pa sezi pou li. Paske ou pa konn kote l sot avè l. Ou pa konn sa l fè pou l gen vi a fè. Li kontinye mache a pye toujou menm. E lavi a se tann pou tann. Se nan pa ka tann ki fè nou fè vye zak. Se nan pa ka tann n al pran lajan nan men moun, moun drive nou, moun gaspiye nou, nou pa ka tann. Mesye marye drive nou, nou pa ka tann. E nan dosye Bondye, jan Bondye trase dosye a, nou chak gon jou, nou chak gon moman, nou chak gon lè si nou tann. E lè n wè moun nan gen vye ti kras afè l, nou sezi pou li. Nan lè pa w la, w konn sa w ap genyen ou menm. Nan joujou pa w la, w konn sa w ap posede. M gen yon gran frè m, m te ret lakay li an 67. Sa gen anviwon 35 an. Pandan m te lakay gran frè m nan, lè m pral ranje vye rad kabann mwen, al dekwoke rad kabann sou antouraj, frè m nan di, pa ranje kabann mwen pre timoun li yo. Sa se lè pa l la. Lè l te di m pinga m ranje kabann mwen pre timoun li yo, se te moman pa l. E m regrèt anpil frè m nan pa la jodi a. Se pou l te la, pou l te viv moman. Wi, gen pami nou, Bondye aji avèk nou di, se kòmsi l pa vle wè nou. E pa vre, tande. M konnen w poze anpil kesyon. Se konsa Bondye aji anvè ou menm. Pa voye je sou entèl non, fikse zye w sou ou menm. Si w fikse zye sou entèl, gen mwayen pou dekouraje. Paske Bondye pa fatige entèl konsa. Men se li gen rezon pa l. Èske w konn poze Bondye kesyon? Non. Pa poze Bondye kesyon. Pou Bondye se obeyi, kwè. Pa gen diskisyon, vin avè vèsè. Non, yo pa vin avè vèsè devan. Bondye se li ki met vèsè yo la. Li konn vèsè yo pase w. Pou nou ap vin di, oh, li te di, Seyè, se ou ki te di, bon, li te di, se vre, men se pa avè w li t ap pale. Li te di sa vre. Ou di li te di, bon, wi, li te di, men se pa avè w. Non, se pa avè w li t ap pale. E lè nou pran Saul de Tarse, sur la route de Damas, frape britalman pa yon reyon de limyè, E lè l frape, 3 jou avèg, san manje, san bwè, figi l rale. A, gen moun Bondye p ap dakò pou l yon bout fè, non. Se pou l yon objè ba Bondye. Bondye p ap lage l bout fè. L ap degaje l pou l pase l nan dife pou l maleyab. Bondye p ap lage l bout fè. Gen moun Bondye ap britalize l menm. E pastè legliz, se yon bon papa, papa bon kè ap mande gras pou gras sa p ap pase. E se yon se chalè w ap, ou mèt wè pastè a vini nan jèn nan, mande delivrans, Bondye pral beni w, se pa pou ou, se pa pou ou. Ou menm, ou menm ou lekòl, tande. Ou mèt tande nenpòt predikatè vin sou chè a ap klewone yon twonpèt de delivrans, li p ap pale avè w. Paske daprè pwogram ou, ou menm ou lekòl ka Bondye, ou poko fin klas ou. Ou menm ou kontan, lè y ap di sa, ou kontan, ou manifeste, alelouya. Se pa avè w y ap pale, ou stil lekòl, tande. M ta renmen w gen disèneman, menm jan l di nan Epit de Paul aux Romains, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. M ta renmen w konnen, lè predikatè ap pale sou sa, pou konnen lè l p ap pale avè w. Li gen ap di yon pawòl, l ap pale a yon moun espesifik. Menm jan w wè asanble a divize an plizyè ranje a, se konsa Bondye dirije lavi chak moun an plizyè ranje. Petèt a sipoze ke n ta pran asanble a kòm yon seminè. N ta pran l kòm yon seminè e ki genyen 1, 2, 3, 4 ranje. 4 ranje sa a, se 4 pwomosyon. Petèt ou menm ou ka nan pwomosyon de la première année. Ou fèk antre nan seminè a. Ou pa ka pale de gradyasyon pitit, kote ou prale? Ou konprann bagay yo? Li lè pou nou konprann levanjil la nan sans metodik. Se pa nan sans moun fou. Leve men, leve men w byeneme, Bondye pral beni. Se pa vre. Sa manti. Li lè pou nou konprann levanjil la nan sans metodolojik, pou moun sispann fè grimas, sispann fè nou fè grimas, pou moun sispann fè nou mache dèyè l. Ou wè gen de moun n ap mache dèyè l, l ap monte tèt nou, men l pa ba nou Bondye. L ap chofe tèt ou pou batay, l ap prepare kòb batay, men l pa ba nou Bondye. Se yon lagè l ap prepare. Joure legliz, legliz sa, depi yon moun se nan wout joure legliz li ye, l pa nan wout sali. Paske levanjil la pa bezwen moun defann li. Levanjil la ka defann li pou kont li. Levanjil se yon rad tou fèt. Annik tou mete l sou ou. Se pa yon twal w al achte, al chache katalòg, e di ou ta renmen 2 pòch devan, yon pòch dwa, yon pli kre, yon pli kano. Non! Li tou fèt deja. Depi yon lidè ap voye pwen sou legliz, se yon rate l ye. M ta renmen nou konn sa. E gen anpil lidè, li p ap mennen nou nan syèl. L ap kare nou pou nou ka goumen. L ap kare, l ap drese nou pou ka vin fè legliz lagè. Se enstriman dyab. Nou menm nou di sa o non de Jezi. Depi yon lidè k ap jwe nan tèt nou pou l di legliz sa pa bon, legliz sa. Pa gen kote gen lòm ki bon. Se sèl Bondye ki bon. Depi se kote gen lòm. E dayè lè w wè kretyen an, avan w pot nanm ou yon kote, fò w konn nati lidè a. Avan w vin ajenou devan yon lidè pou w depoze nanm ou nan pye l, pou l awoze l, fò w konn lidè sa, èske l konsekan? Èske se yon lidè solid? Èske se pa yon lidè ki konn varye Gen lidè k varye, gen lidè chak ane l kwè yon bagay. Mwen m pap mache a lidè sa yo. Yo pap janm wè m nan asanble yo tou. E li lè pou n fè yon levanjil detèmine. Se pa yon levanjil lese frape, yon levanjil onèt. Yon levanjil, m ka vin preche la, m pa gen entèdi. Depi w ap pale de Bondye, tout kote y ap pale de Bondye, m gen yon dwa la. Kòm nou menm se fatra n ap chache, n al drive nanm ou nenpòt kote, men lè n ap chache nanm, awoze nanm, yon moun pa ka di w ann ale pou w pa mande l kibò. W a sezi wè sa. Te gen yon moun fou, te gen yon moun fou ki plen yon panye wòch. Epi li kouvri panye wòch la avè pay. Epi li kouvri l avè pay, epi li kanpe devan panye wòch la. Epi li di, sa k ap pote? Epi gen yon malerèz, podyab, depi maten, li pa fè okenn ti djòb, li pa jwenn anyen. Li di li menm, li di li menm. Moun fou a ede l chaje panye wòch la, y ap mache. Mezanmi, depi tan m ap pale la, moun y ap mache, y ap mache, y ap mache, y ap mache, y ap mache. A, lè kamarad la wè l ap mache prèske pèdi souf li, li di konsa, bon mwen menm menm jiskaprezan m poko ka rive toujou. Moun fou a di, bon menm mwen menm tou m pa konn kote m pral. Enben, pa pran san w swiv moun, tande. Pa pran san w chache Bondye, mache dèyè moun, tande. M ba w garanti, pa mache dèyè okenn lidè ou pa konn vi l. Pa mache dèyè okenn lidè ou pa konn nivo l nan Bondye. N a sezi wè, Ozetazini te gen yon lidè, moun ap mache dèyè li, met dife sou 400 moun anndan yon kay, li tiye yo tout. Etazini. Gen yon lòt lidè ankò Etazini, li bay yon lasèn anpwazone, li tiye plis de 500 moun anndan yon chanm kay. Nan mache dèyè moun. Espre nou, depi nou tande lapriyè, nou tankou chen fou. Li lè pou nou konprann levanjil la nan yon nivo. Ou mache nan yon gwoup, li pa ka vire legliz. Se yon revòlt, se yon rebelyon sa ye. Yon gwoup pa ka vin legliz, se yon ak de rebelyon. E si te gen moun vre, moun tout bon vre, moun k ap chache Bondye, depi yon gwoup vin legliz, se pou tout moun te vire do yo. Moun k ap chache Bondye yo. Yon gwoup pa ka vire, legliz pa ka fèt otomatik, mesye. Li pa posib non. Se yon vyolasyon li ye wi. Kòm nou menm e pa Bondye n ap chache tou. Se fatra n ap chache. Ou nan yon gwoup depi maten yo di gwoup la pa bon ankò li lege pou vire do menm lè a. Paske Bondye pa rekonèt gwoup. Bondye rekonèt legliz. E se legliz la ki pou kouvri gwoup la. E lè yon lidè fè yon gwoup se pou nou konn nan ki legliz li mache. Kòm nou menm se pèp nou ye nou pa kanpe sou anyen. Nou swiv kikonk. E sa k fè lavi nou vire an won tou. Nou pa ezite devan nenpòt rakèt paske nou pa konn Bondye. N ap gen yon vye sè nou te pati laba, l ap voye yon moun a tout yon paspò, yon dekolay, nou pa gen kouraj pou n di l non. Depi se manje, e nou pa byen konn nan ki veso manje a vini, manje. Ou mèt manje, gen de manje ou manje l, pito w te ret grangou. Manje sa ka ba w dyare. Alò, kòm se pa Bondye n ap chache tou, mwen m ap pale a moun k ap chache Bondye mwen menm. M p ap pale pou moun ki vin fè delivrans, moun ki vin avèk foto nan jèn, m p ap pale a moun sa yo. Yo mèt kontinye vin a foto nan jèn, yo mèt kontinye vin nan delivrans yo, yo mèt kontinye mande de Bondye, yo mèt kontinye ba Bondye delè, di Bondye se dènye ane, yo mèt kontinye, mwen m p ap pale a moun sa yo. M ap pale a moun ki egare la route du ciel. Epi pou m montre yo pano a. Voici la route. Men chemen an, fè la. Sa moun sa m ap pale. M p ap pale a moun ki vin chache soulajman, moun ki chache zo souse. M pa nan moun sa yo. Mwen si m t ap chache yon zo souse, m t ap ret laba nèt. Si m t ap chache zo, m pa bezwen zo souse. E Bondye m ap chèche. M te di nou sa lotrejou, m gen yon pastè ki ofri m rezidans. Bay moun ap chache, m di l non mèsi, m pa bezwen. Paske Bondye di m ale. M gen mo Bondye mwen menm, m pa ka ap chache fatra. M pa ka gen mo Bondye anndan m pou moun vin ofri m rezidans pou m te gentan pran l depi kilè. M di l non. Li di, o, sèvitè, menm pou timoun yo ta pran, m di non mèsi, m pa bezwen, paske Bondye di m ale. Bondye di m va. Bondye di m go. M pa gen okenn zo souse m ap vin. Se pa moun zo souse yo sa. M ap chèche Bondye. M se ouvriye de Dieu, m ap travay dans le champ de Dieu. M pa pral transfere tèt mwen nan anyen. E m kite Bondye kote l ap pral avè m. Dayè m byen, m byen, m byen. M rive mwen menm, m pa dèyè anyen ankò. M pa rive daprè sa moun genyen non. M rive daprè kote Bondye sot avè m. M pa bezwen de kay, m pa bezwen sa. M pa bezwen al bati ankò, m pa bezwen sa. M gen yon kote pou m repoze, sa sifi. M pa bezwen de kay. Men byeneme dan le Seyè, nou gen de apèl devan nou la. Apèl de Pyè, apèl de Pol. M ta swete se de apèl li nan asanble a kòm yon imaj, kòm yon katalòg. Prepare w. Lè w wè li britalize Pòl konsa, Pòl gen yon gwo misyon devan l wi papa. Se menm jan lè y ap konstwi mezon, gen de mezon ap konstwi, ou pa ka mete blòk yo fè alamen ladan. Li manke andirans. Se pou mete blòk yo vibre. Paske blòk vibre a se yon wòk li ye. Blòk vibre a, lè y ap mete l atè yo baskile l tankou yon wòk. Men blòk yo fè pèl alamen an, li frajil menm lè y ap depoze l. Ou pa gen de pwotestan li tèlman frajil, menm lè l antò pou al kote l fò w pran anpil prekosyon. Paske sa se yon blòk yo fè alamen. Gen nan nou la, tout vole wè n ap vole la, nou pa ka pran yon vye nouvèl la. Pa ka gen moun sot lakay nou vin ba nou yon vye nouvèl, n ap bliye kote nou chita, n ap bliye menm chan desperans la. Ou konprann? M t ap preche, m t ap preche o Kap Ayisyen. M t ap preche o Kap Ayisyen, e nan legliz Pannkot, nan Baryè Boutèy. E pandan m ap preche nan legliz la, epi gen yon nouvèl ki tonbe. Yon nouvèl ki tonbe, m gen yon pitit fi ki gravman malad. Se te Lidi, gravman malad. Yo rele m, yo ban m yon kout fil a 2 zè dapremidi. Epi Lidi gravman malad. Epi moun yo afole nan kay la, moun afole. Yo di ban m yon vye non, yo rele m Tètè. Yo di Tètè, e men yo rele w la wi, e sa w ap fè, sa w ap fè? M di m poko konn sa m ap fè paske m poko priye. M poko priye. M okipe ak Bondye. M nan yon revèy. Èske nou konprann? Epi m di moun yo, lè m fin priye, m ap ba nou repons. Epi m priye, m priye, m priye. Nan priyè a, Bondye ap revele m. Menm lè m ta pran machin ki pi rapid la, m p ap gentan rive, daprè gravite maladi a. De se fè, Bondye di m rete. E lè m fin priye, epi m di moun yo, m pa prale non. Yo di, O! Tete jan ou di? M di, m pa prale, m okipe ak Bondye. Lè Bondye tande m di mo sa a, li voye chache yon frè jous Sen Michèl de Latalay, li voye al priye a pitit la. Pandan mwen menm, m sou chantye. Pran san w. Se yon vye jou w ap prepare la wi. Petèt, si m te pran pòz fou, m pran pòz kite revèy la, m pa konn ki jan l ap fini, m ta ka pèdi pitit la, ou pa janm konnen. Paske Bondye pa ede moun ki kapab. Bondye ede moun ki pa ka. Kilè Bondye ede w lè w pa ka? Enben, men pitit fi a la, men l la, m vin avè l la. Pou nou te wè l. Li di leve kanpe pou yo wè w. Pou yo wè vizaj ou. Yo pa vin bò isi, vin la, vin la. Chè a fèmen, yo pa p wè w la byen. Pòt la fèmen, yo pa p wè w. Vin la, vin la, vin devan la pou tout moun wè w. Men se li menm sa. Lè yo te di te malad grav, m te rete nan revèy la. E Bondye te voye yon moun al priye avè l. M pa t kapab ale si vit. M te oblije rete nan pye Bondye. E petèt jodi a l ta defen, men Bondye te prete l lavi. Ou mèt al chita. Li lè, anpil fwa nou nan pye Bondye, nou pa konn sa n ap fè la. E maten an, mwen prezante nou ces deux tableaux, ces deux appels. Appel de Pierre, appel de Paul. Appel de Pierre fait à l'amiable. Pierre suit le Seigneur sans danger. Mais Paul, Saul de Tarse, son brimad, son britalite, son sovajri. Gen de kote Bondye pral avè w, li pa oblije ale dous avè w. Pou daprè wout la, Se selon wout ou wi k fè bagay la konsa. Ou menm ou di ou pa gen chans. Ou di se fè yo fè w sa. Ou gen moun nan kè. Ou di pou depi tan w ap travay entèl la, li pa panse avè w. Ou te sou kont moun. Ou sou kont bon. Gen moun ki fè tantativ pou l fè jès avè w plizyè fwa. Bondye di l non. Sovè a di li responsab. Gen moun laba k anvi voye yon transfè ba ou. Bondye di l non. Sovè a di. Non, non, bon, bon. Gen de moun ki konn ba w yon ti soulajman, Bondye koupe èd la. Paske se ti soulajman sa k ap tolere w. Ki fè w pa ka konprann Bondye, ki fè w pa ka leve pye w, Bondye koupe èd la. Ou menm ou ekri l, ou rele l nan telefòn, ou kriye. Ou pa konprann anyen, pitit. Ou nan dòmi. M ta swete je w klè. M ta swete w reveye de pwofon somèy sa w ye a. Paske apèl sa n gen devan nou sot li kote ke menm Ananyas pa vle priye a Pòl. Lesenyè voye di, li ba Pòl yon revelasyon pou l al a Jerizalèm, pou l al jwenn Ananyas priye avè l. Menm Ananyas pa vle. Lè Lesenyè oblije pale a Ananyas sevè, di Ananyas, cet homme est un instrument. Ou pa bezwen fatige w pou li. Ananyas di, Seyè, nèg sa se yon malveyan. Yo pale m de li, yo di m ki dega misye fè atè patizan de la nouvèl doktrin. Li kraze, brize, li mare moun, al jete nan prizon. Lesenyè entèsede. Li di, cet homme est un instrument que j'ai choisi pour porter mon nom devant les rois. Sa vle di britalite sa a, se an fonksyon de jis ki bò Bondye ap rive a. E sòlda sa fè 3 jou san manje, san bwè, figi l rale. Gen nan nou la, se nan fòj ka Bondye nou ye wi. Pandan w wè w manke yon tenis, ou manke yon pè soulye, ou manke, ou konprann? Ou nan fòj, w ap pran kout mato. Ou ant enclume et le marteau. Fò w konnen, m ta renmen nan priyè w, se manke w manke wi, Bondye ta ka di w nan ki pwen w ye wi. Ou manke, sa pa fatra w ap chache. Chache fatra, chache soulajman, chache manje, lonje men w. Bondye ap lage yon bagay nan bòl ou. E lè l fin lage yon bagay nan bòl, l ap fè w dekanpe la. Paske se pou manje w vini. Ou nan pami moun ki vin dè manje, dè kras. Ou pa vin dè moun, ou pa vin dè moun ki vin mache o pa dans le chantier, dans le travail de Dieu. Ou pa vin pou sa, se dè manje w vini. Dè manje, ou vin dè manje. Alò ke lefèt ke w vin dè manje, y ap ba w manje, tande. W ap manje, w ap manje, tande frè m, w ap manje, w ap jwenn travay, y ap rele w, men w ap dekole nan pwogram nan, tande. W ap jwenn manje. Ou pa t remake nan Matye 15, lè Lesenyè fin fè miltiplikasyon de pen, li fè foul la manje, li fè yo dekanpe la. Moun ki vin dè manje yo, ale, ale. Al lakay ou, al manje, al banboche, al rale bous, al achte nan makèt, al manje fritay, al vide blòk nan katye, al fè yon ti kay, men sot sou Bondye, al fè wout ou. Al jwenn konsil la, l ap ba w viza, ou mèt pati, ale. Si w vle rive laba, ou pa bezwen al legliz. A pa laba w te bezwen ale, ale, ale. Al jwi nan bèl peyi, al jwi nan kitchen poul, al manje. Epi kite Bondye an repo. Ba moun ki vin sèvi Bondye lè pou yo sèvi Bondye. Al met bèl rad, al rale figi w, al fè kèl. Men ba moun ki vin sèvi Bondye, ba yo teren an pou sèvi Bondye. Al met bèl rad sou ou, al abiye, al met bèl soulye, al abiye ton sur ton. Men ba moun ki vin sèvi Bondye libète pou yo sèvi Bondye. Paske gen de moun se pa yon moman li vin pase a Bondye, se vi li vin depoze. Ou wè gen pami nou lè n ap vin nan jèn, nou met zanno nou nan bous, nou met zanno nou nan valiz, nou mete fa nou, lè n sot legliz la, nou sispann fè Bondye grimas. Lè l ap antre legliz la, li retire chèn li, li retire zanno l, li met nan valiz li. Sispann fè Bondye grimas. E Bondye se yon Bondye charitab, l ap lage yon bagay nan men nou pou nou dekanpe la, ba l libète pou l banboche a moun ki vin sèvi l yo. E gen moun se pa yon moman l vin pase a Bondye, se tout vi l. Ou pa tande kisa otè a chante? Je viens à ton autel offrander librement, je veux servir mon. Je ne veux désormais que ta gloire.